Hello, bonjou, bonswa avèk tout abòne mwen yo, sa pral depan de lè wap gade videyo sa. Mwen vini avèk yon bèl ti videyo pou nou jodi an pou timoun nou yo. Mwen pral prepare yon ti bouyon. Ok, men kijan pou nou prepare bouyon pou pitit nou. Sa se vyann bèf, mwen gentan lave l avèk zoranj si, sitwon, mwen bay yon ti sèl, epi mwen chode l, kounye a mwen pral tranpe l. Mwen pral tranpe l avèk epis sa guys. Epis sa mwen fè espesyalman pou pitit mwen paske li pa gen piman pike ni pwav, bagay sa yo ladan l, tankou pèsi, li pa gen bagay sa yo ladan l, ok. Kisa w ap bezwen? W ap bezwen bannann gòsbòt, mwen pa konnen kijan yo rele l nan peyi kote w ye a, gen kote yo rele l bannann tchòk, mwen pa konnen tout peyi yo kòman yo rele l, men tout moun ba l yon non. Ti bannann sa n ap gade la guys, li vrèman bon ke tout lòt bannann yo, sitou pou timoun yo, paske bannann sa vrèman bon, li peze gaz. Poukisa? Depi timoun nan gen gaz, l ap fè l rann gaz anpil, li vrèman bon pou nou, ni pou granmoun osi. Ok, mwen gen yon grenn kawòt, yon grenn pòmdetè, mwen gen epina. Si ou menm ou gen koupye lannpalye, ou ka mete l, paske lòt fèy sa yo vrèman gen plis vitamin toujou. Aprè sa, mwen gen jiwòf, paske jiwòf la bon pou li pou gaz. Mwen gen yon ti piman dous, mwen pa ajoute piman pike. Piman dous lan sèlman, bwokoli. Mwen pa bezwen lwil, guys. Jis avèk bè mwen pral prepare l. Epi ragou sa pou m tranpe l avèk epis la, ok. Kounye a mwen pral tranpe vyann mwen, mwen gentan di nou sa se avèk epis lan. Epis mwen prepare pou li an, m apral tranpe l. Apre sa, m ap ajoute de twa grenn klou jiwòf. Mwen ajoute de twa grenn klou jiwòf. Epi mwen ap ajoute ragou pou m tranpe l. Epi yon ti bè. Ok, pa bliye abòne, pataje pou plis videyo, guys. Ok, mwen pa mete magi, mwen pa mete anyen ankò. Epis lan gen, epis mwen prepare pou li an gen bon lay ladan l, e sa k fè mwen pa ajoute lay, men si mwen te gen poud lay, mwen t ap ajoute poud lay sèlman. Ok, men la nou ka wè vyann nan gentan tranpe, mwen pa ajoute anyen ladan l, paske se timoun li ye, gen bagay ki pako bon pou kè timoun yo, pou lestomak timoun yo. Ok, mwen pral mete l bouyi pou l fon ti swe nan epis lan. Aprè sa, nou konnen vyann bèf se yon vyann ki di li ye. Aprè sa, mwen ap ajoute dlo pou l kwit. Epi pandan mwen pral prepare sa yo, lè vyann nan kwit pou m ka ajoute yo ladan l. Ok guys, ret branche. La guys, vyann nan gentan kwit, mwen gade l. Kounye a mwen pral ajoute sa yo ladan l, bannann nan, pòmdetè, bwokoli, kawòt lan, ansanm avèk epina. Pou m ka kite yo fon ti kwit nan vyann nan, aprè pou m ajoute dlo bouyon an. Ok guys, ret branche. Oh la guys, li gentan fin byen bouyi. Mwen pral ajoute dlo yo, li byen swe nan vyann nan. Mwen pral ajoute dlo bouyon an. Ok guys, epi ret tann. Oh, ok la guys, men bouyon an, bouyon an fin bon, li byen kwit. Mwen pral kite l frèt pou m ka blende pati pou ti bebe piti mwen an. Paske timoun piti a li menm m ap blende l pou li. Aprè sa, moun ki gen timoun tankou la ki ka manje nòmal, tankou timoun 2 zan, 3 zan, ou ka retire pou li pou l manje l konsa. Ok, m ap pral kite l frèt pou m ka blende pati m ap blende a. Bouyon an vrèman gou guys, malgre li pa gen magi, li pa gen bagay, paske se pa magi ki fè manje. Li vrèman bon. Ok guys. Men li guys, sa se bouyon pou timoun ki manje, ki ka manje bagay konsa, tankou li ka manje bout bannann nan konsa. Men ni li ka manje ti vyann, ti kawòt konsa. Sa se pou timoun ki poko ka manje l, ki poko ka manje gwo manje, ou blende l pou li. Ok guys, li vrèman gen anpil vitamin, sitou pou vyann bèf la. Pa ezite fè manje yo pou timoun yo, ok. Si nou te renmen ti videyo a, pa neglije abòne, pataje, like, kòmante. Kite yon ti kòmantè pou mwen, like, ede m pataje, silvouplè. N ap wè nan yon lòt videyo. Bye bye.